Ou poko. Pwoblèm m gen avèk Mexique. Yo fè gason yo leve twòp chay. Travay. Rete gade video sa jiska la fen guys nou pral tande koze dam sa ap eksplike nan video sa ki gen Mexique guys. Mwen m ta yon moun ki Mexique konfime m nan espas kòmantè a si se bon koze. Paske sèl sa m konnen ayisyen pa janm gen yon kote k bon pou li. Pandan moun nan Brezil li di w Brezil pa bon pou li, li Chili li di w Chili pa bon pou li, li Etazini li di w Etazini pa bon pou li. Men jan dam nan ap eksplike la ke y ap fè gason yo leve anpil chay, pase anpil mizè nan peyi Meksik, sa se yon lòt koze. Antouka, gade videyo sa guys, jiska la fen pou nou tande koze. Travay yo di anpil. Travay yo di anpil. Oh! Epi 6 è, moun nan gen dwa leve 6 è, 6 è pou 6 è. Oubyen travay la li menm li pran a 8 è, men selon kot travay la ye a. E Chili, kisa nou te konn fè kòm travay laba a? Non, mwen menm Chili, m te konn travay nan makèt, mwen menm. Mari m li menm li te ka konn travay nan konstriksyon kanmenm. Men, avan menm ke w al nan yon peyi, il fo ke ou pran enfòmasyon pou konnen kòman peyi a fonksyone. Pou trete w kòmsi pou manje, pou w ka chita pou w manje byen. E Chili li menm, yo ba w Tande byen wi guys. Lè yo ba w poz lan li menm. Pa bliye abòne avèk paj sa, abòne avèk nouvo paj sa guys. Ou santi w nan po w, men isi a menm, jan m ta di l, m pa kòmsi e pa pou di w m pa bay a peyi a non, men jan Yon moun ki Mexique konfime m guys. M poko wè l konsa.